Manda prezidan Jovenel, manda l fini deja. Depi 7 fevriye 2021, li se yon prezidan defakto, li se yon izipatè de tit. Si te gen Leta nan peyi a, se yon nèg ta sipoze arete, mare, debwa mete nan prizon. Donk, prezidan defakto pa ka fè okenn efè nan dwa. Li ekri nan dwa defakto ke li fè. Dezyèmman, lòt bagay ke m vle di, konstitisyon peyi a klè. Yo pa gen dwa konsilte popilasyon sou okenn fòm pou fè referandòm. Donk, si nou di nou se sitwayen, nou vle pou konstitisyon respekte, ebyen, n ap mande, menm jan konstitisyon di Ariel fini, nou pa konnen l kòm prezidan. Donk, ou p ap janm ka, pa p ap janm ka aksepte okenn bagay ke l ap fè. Anplis de sa, konstitisyon klè di pa genyen okenn tantativ ki ka fèt pou konsilte popilasyon pou fè referandòm. Epi, an dènye, dènye bagay ke nou ta vle di tou, kominote entènasyonal la, nou pa ka pran yon ti vòt akote. Kòmsi yo sipòte, yo pa sipòte, y ap di w, yo, y ap pale de eleksyon. Donk, nou mande kominote entènasyonal pou l klè. Paske popilasyon, pèp la klè, pèp la di li menm, li pa nan referandòm ni sekirite, li pa nan referandòm kidnapè, li pa nan referandòm gwoup moun ki la k ap vini fè masak tout kote. Donk, n ap mande kominote entènasyonal la, kit se pa Etazini, Inyon Ewopeyèn, Nasyonzini, pou yo kapab pozisyone klè bò kot pèp la. E pèp la di, li pa nan referandòm. Èske nou nan referandòm? Nou pa nan referandòm! Nou pa nan referandòm! Nou pa nan eleksyon paske ekip ki la a, nou konnen se yon ekip yo pa legal, yo defakto, donk nou pa ka Fo kat elektoral y ap ba nou. Donk, pou tout rezon sa yo, tout sosyete sivil, pati politik, legliz, yo di yo pa nan referandòm! Pa konsekan, n ap envite tout moun 13 jen mobilize. Dayè se pa 13, 13 jen se kòmansman an. Se yon mwa, nou di mwa me a, se yon mwa mobilizasyon sitwayen. Eskize mwa jen an, se yon mwa mobilizasyon tout sitwayen nan tout kwen, nan tout katye, nan tout komin, nan tout depatman pou n bare referandòm enpinite, referandòm aba referandòm, aba prezidan defakto diktati Jean Claude Phtk. Viv pèp ayisyen an, viv konstitisyon an, viv 2017 la. Mèsi anpil. N ap kòmanse pou nou di felisitasyon a pèp Jakmèl la, pèp Sidès, jisteman ki te mete yo dakò pou kouri dèyè vòlè ki t ap vin enpeche yo, m te ka di, vin enpoze yo kesyon de referandòm. Men n ap di popilasyon an tou ke kesyon referandòm nan, fò n teni kont byen de li. Paske gon pakèt eleman ladan l, nou pa janm teni kont de li. Pa egzanp, gen 9 referandòm ki fèt deja nan peyi a. Malgre tou, se referandòm pou kore diktati, men gen eleman de baz ki chita sou souverènte nou yo pa janm manyen, kòm pa egzanp, bay letranje dwa pou yo genyen tit de pwopriyete ann Ayiti. Ebyen, lan referandòm sa a Jovenel Moïse la, lan tout deba ap fè yo pa janm manyen pwen sa a pandan ke li byen byen klè di lan konstitisyon yo a ke y ap vin vòlè tè peyizan yo. E n ap pale espesyalman a peyizan yo. Sa k ap fèt jodi a la, etranje yo trè konplis ladan l. Paske si n kite referandòm nan fèt, n ap di peyizan yo, si n kite referandòm nan fèt, se tè yo y ap vin vòlè, y ap vin legalize avèk etranje. E tout byen ke nou genyen, tout resous nou genyen sou sousòl nou yo, y ap gen posiblite pou kontinye legalize yo pou vòlè. Dezyèm bagay n ap di nou o nivo Nibaz. Atik 154 konstitisyon malatchong mesye yo, li di aklè ke le président de la République est le garant de l'indépendance de la justice. Èske nou konprann sa sa vle di? Sa vle di, prensip preliminè nan lwa Montesquieu, li klè pou l di ke kesyon 3 pouvwa pa egziste. Donk, sa montre aklè ke se egzekitif la, m pa pale de egzekitif la, se prezidan repiblik la ki genyen pouvwa sou sistèm jidisyè la. Sa ta vle di, si gen yon moun ke lajistis, yon desizyon jidisyè sòti kont li, otomatikman, li gen rapò a prezidan an, li se zanmi prezidan an, li se kolonn prezidan an, prezidan gen kapasite e pouvwa e otorite pou l kase desizyon jidisyè sa. Sa montre nou aklè se diktati pur. E n ap di yon lòt bagay pou n fini. N ap di popilasyon an, se vre, nou menm onivo Mache pou Lavi, n ap fè yon batay pasifik. Men n ap di popilasyon an tou, gon adaj ki di, à une loi injuste, nul ne peut tenir d'obéir. Sa ta vle di w gen de posiblite. Swa w chwazi la désobéissance civile oubyen w chwazi la violence. Sof ke nou menm onivo Mache pou Lavi, N ap priye Bondye pou popilasyon pa chwazi dezyèm opsyon an. Nou priye Bondye pou popilasyon pa chwazi dezyèm opsyon an. E n di gouvènman an tou, pou yo priye popilasyon, pou pa popilasyon nan sitiyasyon pou chwazi dezyèm opsyon an. E n ap di tou, nou menm onivo Unibaz, tout baz yo dakò ke nou pa nan referandòm. Dayè, atik 284, tirè 3 a di, referandòm popilè entèdi. Nou klè sou sa. E n ap di popilasyon an pou idantifye tout manm bèk a tout manm bèt. N ap di ankò popilasyon an, idantifye tout manm bèk a tout manm bèt. Paske moun sa yo, se yo k ap kosyone malpwòpte gouvènman PHTK Jovenel Moïse la. N ap met manchèt sou yo! E n ap kontinye pou nou di tou, jedi pwochen, Unibaz, kòm dabitid, n ap devan krèy elektoral la. E n ap envite laprès, n ap envite tout aktè politik yo, n ap envite tout sektè ki kwè ke krèy elektoral Jovenel Moïse la li ilegal e ilejitim. Kòm tande yo anonse kalandriye elektoral yo, ebyen, nou pral di, n ap di popilasyon an, vini an foul pou n al kraze bagay sa. E nan sans sa, n ap envite popilasyon an, jan tout moun di l, le 13, n ap nan lari a, tout moun. Kèlkeswa kouch sosyal ke w twouve w, fòm batay w ka fè a, se yo n ap fè batay pasifik. Men n konnen tou gen anpil moun anndan sosyete a, dèyè pa nou di l, yo met sosyete a, popilasyon an sitiyasyon. Jounen jodi a, yon batay pasifik pou l ta ye. Men kòm nou menm e demokrat nou ye, se popilasyon ka konnen ki modèl batay l ap pran pou l bay repons ak rejim PHTK sa. Mèsi. Duvalier est de retour. Jovenel Moïse konpòte l tankou François Duvalier. Jounen jodi a, malgre Lewòp ki fè pati Oksidan, li denonse tout sa k ap fèt ann Ayiti e li di konsa ke sa Ayiti ap sibi la, se pa rapò a jewopolitik. Sa vle di pa rapò a sa Jovenel Moïse vote kont Venezuela ki fè ke Lèzetazini atravè Biden ap sipòte Jovenel Moïse. Jounen jodi a, nou panse ke tout sipòtè ap sipòte Jovenel Moïse, se atravè yon jenosid yo vle fè an Ayiti. Dans la mesure où w ap pale de referandòm e gen yon kowona k ap travèse peyi a. E yon kowona reyèl. Si reyèl, se pa moman pou Jovenel Moïse t ap pale de referandòm. Dans la mesure l ap pale de referandòm, l ap pale de foul. E kan l ap pale de foul, w ap pale de kowona. Men jounen.